se kondisip ou ye? Oubyen se zanmitay ou ye? Ou pa ka janm kondisip mwen cheri. Paske jan de ka pèdi tankou, jan de anile tankou pa t ap janm ka kondisip mwen. Men machè kòman w fè sanwont konsa? Ou wè m nan lari pou gen kouraj vin kanpe. Bon mwen menm m ta wè w nan lari, gade m t ap bliye egzistans ou, m t ap bliye se yon moun mwen konn wè sou chemen wi. Mwen m gen pou m di w. Mwen m gen pou m di w m pa ka bliye w. Ou gen pou di m, sa w gen pou di m? Wi, mwen gen pou m di w, m gen pou m fè w wè. E krab yo mwen, ou gen pou di m. Ban m di w yon bagay byen. Mwen tande pitit mwen an di m yon bagay, m ta renmen konnen èske se vre. Mwen konnen se vre wi, men m ta renmen konnen èske se vre. Mwen gen lanmò m pral Ayiti, m pa t menm vle kite pitit mwen ale nan chato w la. Papa fòse mwen m kite l ale, m tande w maltrete l, ou joure l, ou pa fè yon ti moso manje ou ta bay ti moso, kòm di w pa konn fè manje paske jan de bagay manje ou pa t ap manje tou anyway. Kounya Linda, Pitit mwen an konn gou bouch li. Se pou radòt sa w ap vin tou bozo. A men Linda ou konn sa k pase? Se lave w pa gen pou lave, al manyen lave grenn wòch ki bò lanmè tande. Manman epav, lè w te kite pitit ou lakay mwen, kòmsi w wè m te sanble tyoul, ou wè m sanble souflantyoul, Sa w te ye? ou wè m sanble restavèk, pa t ka vin nan sèvis la, ou pa t ka desann Ayiti w al kouche ak vagabon oubyen w al bwase maji Ayiti epi w met nan may ou panse moun ta pral fè pitit pou ou? A bon? Ou panse m ta pral fè pitit pou ou? Yonn nan yo m pa t al fè cheri, paske si m te fè maji gen moun ki pa t la ankò. Dezyèmman ankò, pa ban m metyò la. Se ou ki jenès, se ou ki sanzavèz, pa vin chèche metyò la pou vin ban m. Ok? Metye m konnen w gen an pa vin ban m li. Cheri, pou m di w ti bagay, pa tout fanm ki ka fè bèlè tande. Se pa tout fanm. Paske w wè tout graje w ap graje kò w la la. Tout woulo w ap woule kò w la la. Pou Jonathan tounen nan sèk ou, ou bezwen Jonathan kòm nonm. Ou wè Jonathan pran w kòm nonm? Ah bon? Non, l pa pran w kòm nèg ankò. Ebyen. Ti vèmin ou an vin lakay mwen, kouman pat ka bouyi spageti pou te manje? Pat ka bouyi dlo soup pou l te bwè? Te bouyi dlo soup. Ou te pati kite l an sèvant? Ou menm pa abitye. Si w aksepte grenn nan fòk ou renmen fèy la tou. Se pa pwoblèm mwen gen avè l non Linda. Chak jou m repete sa. Si ti pitit ou a te konnen mwen se te madanm marye papa l, li te konnen lè l vin lakay mwen kòman pou l te aji ansanm avè m, si li te konn kòman pou l te respekte m, sensèman Linda, m t ap ba l tout valè l. Bon, M t ap bon, pa respekte tèt ou wi, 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 wi. M pa respekte tèt mwen anndan lakay mwen an. An men fèk kare vin lakay mwen, l pa manje. Se junk food l ap manje. Ou p ap jwenn li ankò. Ou p ap jwenn li ankò. Mwen gon ti bagay pou m di w ma chérie, si w fè kriz, w ap tou mouri la, tou vin pran w la. M pa konnen si se kriz kadyak, si se kriz moun konn kimen an, m pa konnen ki sòt de kriz ou pral fè la, paske sa m pral di w la, li twòp pou ou. Sa m pral di w la, li twòp pou ou. Pou enfòmasyon w, ou wè Jojo, w ap pale de Jojo ki di konsa li pa bezwen pasi pase la. Sa nan pla menm. Sa nan pla menm cheri. Pou ton enfòmasyon, gade pou wè. Gade m byen pou wè èske pa gon defòmasyon ki fèt nan mwen. Men se m te kwaze w, m te wè se yon moun defòme w ye. Ou pa t yon moun dwat non. Ebyen ma chérie, ban m ba w, ban m ba w sak, ban m ba w sak la. Nan, ban m wè, nan konbyen mwa? 6 mwa petèt. M pa pral gen yon ti jojo ankò. M pral gen yon ti jojo ankò. E gen ankò. Yon ti jojo ankò. Sa se yon ti gason l ap ye, ok? Ou menm, ou pral ramase kèk ti chyen, kèk ti chat, kèk ti poupe pou adopte. Paske se moun konsa w ye. Men mwen menm, cheri, nan kèlke mwa ankò, 6 mwa pli ta, m pral gen yon ti jojo k ap grandi la. Mwen bay yon prensès. Kounye a m pral bay yon ti prens. Ti prens mwen an, kòm ou te di konsa se te pitit ou an, se li t ap bwè lèt an dyaman, ebyen, machè, pitit mwen an, ti prens mwen an pral bwè lèt an dyaman, li pral mete soulye lò nan pye l, paske papa l se milyonè. Kounye a Linda, se rèv w ap reve? Oh, oh, w ap tès la, cheri. Rèv w ap reve? Ou wè? Atann la. Ou ta salòp anpil. Linda. Kite ti tèt ou nan figi m. Ou ta salòp anpil, Linda. Tès la pozitif, cheri. Ou ta salòp anpil. Wi, m pa ka fè salòp. Ou pa ta wont. Eva, Eva. Ou te avèk yon nèg. Ou te fè yon pitit avè l. Ou kite l pou afè pa bon. Li pran yon lòt fanm. Li marye nan figi w la. Kòman l te ye? Guess what? Se fanm nan k ap dirije, koupe rache. Se fanm nan k ap jere la. Nan kran ou sa ye. Epi kounye a Linda, ou pa ta wont. E nan kran ou sa ye, ma chérie. Oh, oh. Paske ou ta salòp anpil. Bon, m pa kwè e pa de menm. Nou menm fanm, nou tèlman salòp. Lè n ap koupe ansanm avèk mari. mari nou, nou pa konnen pou n mete kapòt pou n pwoteje tèt nou, nou ouvri fant janm nou pou n fè pitit, nou panse nèg la pral kite fanm madan marye nou pou nou, ebyen nou chire salòp. Mari menm ki fè madanm met kapòt. Salòp. E pa plis, m pa ka fè move san non. M pa ka fè move san. Salòp, salòp. M pa ka fè move san, Eva, mwen an plèn senti. Mwen an plèn senti, m pa ka fè move san. Bon, Linda, m pa fache di w, wè pitit sa. Linda, si w ta gen malè w ta gwòs pou Jonathan. Linda, ou fè m a dead body, Linda. Ou fè m a dead body, Linda. Kite jan la, cheri. Kite jan la. Epi tou, paske m pa kache di w, Linda. Ou wè m pran youn, m pa pran dezyèm. Ou pran youn? Yes. Ou radi. Ou pran Jonathan avèk youn, m pa pran dezyèm. Ban m ba w. Manman salòp. Ban m ba w. Manman epav. Ou pa wont, ou pran ansanm avèk Jonathan. M ap fè pou ou, ou pa ka fè, m ap fè pou ou, cheri. M ap fè pou ou. Ban m di w yon ti bagay byen. M gen pou ou toujou. M gen pou ou toujou. M pa konn sa pou lanbilans, men m gen pou ou toujou. M pa konnen sa k ap vin pran w la, si se akolit w yo konn ay sou biskin nan k ap vin ranmase w la, oubyen m pa konnen èske se anbilans k ap vin pran w la, men m gen pou ou toujou. Sa m gen pou ou la, kite m ba w. Tout maji, tout tenten w fè, Linda, ou wè w pa ka rive sou mwen. Ou mèt di l Linda, ou fè, ou pa ka rive sou mwen. Men guess what Linda, jou mwen menm Eva, m ta dwe leve yon wòch pou ou Linda, m pa kache di w m ap fè pou ou. M ap fè pou ou Linda. Kite m bo madanm, kite m bo, m pa ka pale anpil paske m pa ka fè move swen Eva. Fò w konprann sa, fò w konprann sa. E mwen menm, e mwen menm m goumen pou sa tou, m lite pou sa. Eva, Eva please, just tande m paske m pa ka fè move san m di w ankò. M ansent m pa ka fè move san. Sa m, yes, sa m gen pou m di w la, sa m gen pou m di w la Eva, m tande w nan yon kay ki 1 milyon, ebyen mwen menm pa m nan se 1.5 li pral ye, ok. Sa vle di pitit mwen an, pitit mwen an pa pral nan sa ankò, ok. Ou gen gèt sekirite, mwen menm se sekirite ki pou pran w pou mete w anndan kay mwen an. Ou wè, tout pwosès yo fin fè cheri. Kite m ba w toujou. Ou pa rele anbilans? Ou wè sa? Pwosès kay mwen cheri fin fèt. 1.5. 1.5 li ye cheri. Machè pou pa vagabon nan lari a, kòm m pa konnen si w m gen mari kounye a, m gen mari. M gen mari, pa fè m sa. M pa konn si w toujou ap Bili konn ap koupe w. Machè pou pa vagabon nan lari a. Bili konn ap koupe w. Al gwòs jou gwòs pou Jonathan. Bout anba w nan menm Eva, bili konn ap koupe w. Makak w ap fè a la, ou wè Jonathan, Jonathan pa leve pou lòt fanm, pou mwen pou l leve. Yes. Pou mwen pou l leve. Se sa ki fè, lè w bouyi tchanpan w yo, li pa manje, li vin manje nan men m. Lè w sou kabann la ke se voup tou poup, li vini kote ki gen tè sèk pou l antre e sèch pou l sòti sèch. Se sa. Pale Linda. E sa. Linda ban m nòt cheri m ap pran nòt. E sa. Ban m nòt Linda m ap pran nòt pou ou. M ba w wi cheri. Yon sèl bagay Linda. M ba w wi. Yon sèl bagay. Ou wè si w ta gwòs se pou Jonathan w gwòs Linda. Ou wè. Ou wè gwòs w gwòs la. M ka rele polis pou m lè m di w bat mwen wi. M ap fè w rann li anvan lè. Eva, di m valab. Lage kòmantè m rele polis pou m di konsa w bat mwen gwo vant. Si w pa pe bouch w la, ki pou kite m met presizyon sou ou, m ap tonbe atè a la m di w bat mwen. Linda, voye pye w jan w vle. Voye pye w jan w vle. Poko anyen. Galope jan w vle, Linda. Poko anyen cheri. Jojo nan pla menm. Pou sa w ap kriye a Linda, ou p ap janm jwenn li Linda. Sa k ap fè w rele, k ap fè w voye ponpe, jwe vi salòp ou a Linda, M pa konn sa m ta manje jodi a non. M manje jodi m te manje yon ti lambi. M pa konn sa m ta manje. Veye lòt. M pa konn sa m ta manje. Poko anyen. M ap fè w fou nan Amerika. Epav. 4, 5.